Bonswa, byenvini sou chanèl mwen an. M di w mèsi dèske w abone a chanèl la, mèsi dèske ou kite yon kòmantè. Kòmantè yo motive n pou n travay bokou plis pou pote pou ou anpil enfòmasyon. Se nan sans sa a jodi a nou pote pou ou yon nouvo videyo ki gen pou tit Kòman ou kapab fè pou genyen yon kat entènasyonal. Si ou konn bezwen achte sou AliExpress, Alibaba, Amazon, etc. Si w gen pwodwi w ap vann sou Facebook ou konn bezwen bouste paj ou, ou pa kapab paske w pa gen yon kat entènasyonal, videyo sa a se pou ou. Si w poko abone a chanèl la, ale fè sa kounya, n ap tounen. Sa gen kèk tan, gen yon kat entènasyonal se pa t yon bagay ke tout moun te kapab genyen. Nan videyo sa a, nou pral montre w kòman ou menm, nenpòt ki moun kapab genyen yon kat entènasyonal e n ap montre w kòman ou kapab fè pou gen yon kat entènasyonal. Kisa ki yon kat entènasyonal? Kòm non li di l, yon kat entènasyonal se yon kat ou ka itilize nenpòt kote w ye nan mond lan. Yon kat entènasyonal kapab yon Mastercard oubyen yon Visa. M ap soulinye pou ou ke menm kat Mastercard oubyen Visa sa a, li kapab yon kat lokal tou, swivan ki bank ki bay kat sa a. Nan videyo sa a, sa ki pi enpòtan pou nou, se kat entènasyonal la. Kòman ou kapab genyen yon kat Mastercard oubyen Visa entènasyonal? Si nan tan lontan, moun ki te gen aksè a yon kat entènasyonal, Mastercard oubyen Visa, se yon moun swa l ap travay oubyen yon moun ki gen yon biznis fòmèl. Alò, moun k ap travay la, li prezante yon lèt de travay e moun ki gen biznis fòmèl la, li prezante eta finansye e biznis li. Bank lan defini yon limit kredi pou li. Donk, yo bay moun sa a yon kat de kredi. Kat de kredi a, se yon kat ki gen bank lan prete w lajan, ou depanse lajan an, apre sa, ou peye avèk enterè. Kounye a la, ou menm ki p ap travay, ou menm ki pa gen yon biznis fòmèl, kòman ou kapab genyen yon kat entènasyonal? Kòm ou p ap travay, ou pa gen yon biznis ki fòmèl, sa vle di yon biznis ki anrejistre nan ministè komès oubyen ou gen patant pou li, kòman ou kapab genyen yon kat entènasyonal? Kat entènasyonal w ap genyen an, li p ap yon kat de kredi, l ap yon kat prepeye. Kat prepeye a, se yon kat ki fonksyone menm jan avèk kanè bank. Ou gen lajan sou li, ou itilize, ou pa gen lajan sou li, ou sere l. Ki bank ann Ayiti ki bay sèvis sa a? Alò, sèvis kat prepeye m ap pale w la. Ann Ayiti, kòm ou konnen, nou genyen plis ke yon dizèn bank. Malerezman, se pa tout bank yo ki bay sèvis kat prepeye ke m ap pale w la. Men 3 bank ki bay sèvis sa a. Se Capital Bank, BNC, epi BIH. Kisa bank lan mande? Swivan bank ou chwazi fè kat prepeye w la, kat entènasyonal ou an, lakay li, men kisa w ap gen bezwen. Si w chwazi fè l nan Capital Bank, w ap bezwen yon frè douvèti ki se 60 dola US e w ap bezwen yon pyès idantite valid ki kapab swa paspò oubyen pèmi de conduire, sa yo rele lisans lan, oubyen yon kat idantifikasyon nasyonal. E chak fwa ou depoze kòb sou kat ou an, l ap pran 11 dola kòm frè. Si w chwazi fè l nan BIH, w ap toujou bezwen yon pyès idantite valid, w ap bezwen yon frè denskripsyon ki se 1250 goud, e chak fwa ou fè yon depo, y ap touche 5 dola pou frè depo a. Si w chwazi fè l nan BNC, w ap toujou bezwen yon pyès idantite valid, w ap bezwen 2000 goud frè denskripsyon, e chak fwa ou fè yon depo, y ap touche 350 goud plis TCA. M ap note pou nou ke Capital Bank a BIH yo ofri 2 kat, yonn an goud, yonn an dola. Sa an goud lan pou tranzaksyon lokal e sa an dola la pou tranzaksyon entènasyonal. E BNC li menm, li ofri yon sèl kat ki an goud ki itilize ni lokal ni entènasyonal. Kòm ou sot remake, mwen pa pataje avè nou enfòmasyon sou kat goud lan, paske objektif nou se genyen yon kat entènasyonal. Donk nou te plis mize sou kat ki an dola la. Pa bliye ke kat sa a, w ap kapab itilize l pou w achte an liy, swa sou AliExpress, Alibaba, eBay, swa pou peye biyè davyon oubyen pou booste paj Facebook ou, pou kapab, si se biznis ou fè sou Facebook, pou kapab jwenn plis kliyan. E si gen yon bagay mwen pa di, ou kapab kite yon kòmantè, n ap reponn ou. Mèsi dèske w te gade videyo sa a. Pa neglije pataje li avèk zanmi w. Si w poko abone a chanèl la, pa bliye fè sa. N ap pote pou ou ankò yon lòt videyo yon pwochèn fwa.